La pa rete m byen, men men mwen grangou la tou. Pa vin fè mwen la, nou pa ka travay. Ou fè sa fè gou nan manje a moun. Mwen? Pa konn sa, ou pa kite moun manje. On ti kalman non, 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 ou pa konn mè sa, ou pa konn mè sa. Ou pa dwa manyen. Ou pa dwa manyen. Non, e pa fòt mwen, si w mande m m ap ba w, men si w pa mande w mwen pa ba w. Ok, ok, ok. Obrigada lay. Padone m wi Bondye, m pa t vle bay kou. Oh, bonswa pè a. Sa k gen pitan? Kouman ye menm? Anfòm. Lè m wè w la, m wè se timoun ki respekte moun wi. Non, ki vle di, pè, ou konnen tout timoun pa menm, sa mwen ki pwoteje granmoun yo pou la. A vle di gen lè yo pase gon ti gason fè m yon desepsyon talè a. Wè misye, tande la tande gen fanm. Toutan m egziste, pa ka gen fanm menm. Pou desepsyon sa li fè m la. An? Anben pitan yon konsèy m ap ba w ke respekte granmoun tande pitan. Yon bagay ka bèl pou w ale pitan. Men misye tande la tande gen fanm tande pitan. Mwen pè a fanm mwen fè respekte. Mwen tande mwen fè respekte m. Chet, yo di m konsa lage imigrasyon, ban m pase bò isi pito. L ap fè m pi byen. Oh! Se la e mennaj ou m ye an pou pa rele m. Ban m salye. Woy! Woy! Oh! Nan ki m pran la? W ap eskize m wi cheri, m pa t konn si se yon moun konsa w. Woy! Baba!